Finalman, ou poko ka reponn mwen toujou? Toujou renmen w, cheri. Sa w te di m pou m reponn ou an? Sa w te di m? Bebe, m renmen w. Fò w konnen lè yon moun renmen w. Lè w t ap pale sa ye a. Se pa w t ap pale la? Wi, pale m t ap pale. M toujou renmen w, cheri. Ou fè m ri. An w t ap pale. E kisa k bloke w ki fè w pa ka renmen m la, cheri? Bon, si m pa twonpe m, se pa ou menm ki te avèk mennaj mwen an? Ah. Nèg sa, se wè m wè l sou katye a. Misye pa zanmi m non, mwen menm. M pa konn misye non. M pa konn misye. Mwen menm se afè lanmou m ap jere. M renmen w, cheri. Ou renmen m, epi mwen m pa renmen w. Epi tou, sa t fè lè w te devan mennaj mwen ou pa t di m sa? Annik ou wè m, ou tou leve w ale. Non cheri, mwen m pa t bezwen tande sa w t ap di avèk misye a. Ou di misye se mennaj ou, mwen m pa bezwen konnen. Se pati pa m nan m ap regle cheri. Se pati pa w la pa m nan m ap regle. Wi, fò m ka eksprime m devan. Men m renmen lè m kanpe devan bèl timoun sa yo pou m ap byen teke yo cheri. Antouka, m pa enterese. Men pou ou menm ou menm. Renmen, se sa m santi a cheri. Sa m santi pou ou a, se sa m ap pataje avèk ou menm nan cheri. Se pa sa m di w la? Se sa k renmen pou mwen. Sa k fè ti gason la? Mwen tande sa m t ap di w wi. Kòman w wè m kanpe cheri? Kòman w wè m kanpe? Se pou sa menm ou vin kanpe m sou mwen la. Wi cheri, m toujou renmen w. Toujou renmen m. E jodi a fò w di m yon mo. Depi kilè w te renmen m? Depi lè m te wè w la. Ou te wè m? Wi, m fou pou ou fè tèt mwen pati. M ap dòmi, se avè w m ap panse cheri. Se pa tout ou ki la? Non, menm si w wè m la, se apre ou fin di m wi ou reponn mwen epi lè sa m ap santi m nan plas mwen. Wi, kòm m di w, wi cheri, m aksepte renmen ansanm avè w, wi cheri, se sa? Wi, se sa m ap tann, sa m ap tann cheri. Pa bliye m toujou renmen w. Gade m byen boo. Gade m byen boo. Èske w merite m? M merite w cheri. M di w ke m gen mari. Cheri, ban m chans mwen non jodi a. Ki chans ou pral ba ou a? M renmen w cheri. Fò w konprann lè yo di w m renmen w. Mwen di w non. E avanse. Ou se yon bèl timoun cheri. Oh mon Dieu. M di w non. Ou pa konn tande? Poukisa? Ban m chans mwen non cheri. Ki chans m pral ba w an la? M renmen w. Ou renmen m? Cheri, ban m di, reponn mwen non cheri. Pa se lanmou an ki fè m ap danse sou pye m konsa. Epi tou, ban m pa fè konsa. Ou kòmanse fè tèt mwen fè mal. Cheri, fò m ka di w sa. M renmen w. Ou renmen m. Ou depi nan yon sèl mo, ou renmen m, ou renmen m. Wi cheri, m Sèl mo sa w gen menm, ou renmen m. M gon tèl lanmou k ap vide nan kè m. E sèl mo sa w konnen, ou renmen m. Fò m ka di w sa cheri. Kote w soti? Cheri. King! Gad King mesye! Sa k ap fèt? King! Gad konsa nèg yo! Kilè w te lavil? Monchè dat m lavil menn. Ah King! Yo, pa ka. Ki moun ki vin avè w King? Monchè mwen menm pou kò m ki vin lavil menn. Mwen menm pou kò m. Ah depi lè w ap woule kann anba pou gran papa m nan m te gentan konnen gon lè w gen pou sove King. Gon lè w gen pou sove. King nou pa ka fè chodyè ankò King. Kòman? Ah, zanmi w lan menn, kòman l ye? Nèg nou konn ap vire ansanm yo, kòman l ye menn? An nèg nou konn ap pote chay pou li anba. Tcheke, tcheke, tcheke. M pa prete Ken, n ap pale Ken. Gade mesye, mesye. Ken ou chanje wi Ken. Yo, ou fè m sezi, m pa ka pale non menn. Gade mesye, gade Ken, gade Ken. Defwa lavi w chanje, lavi tout nèg ka chanje tou. Yo. Men ok. N ap pale Ken. Mesye, gade jan Ken chanje mesye. Cheri. Apa se konsa l te ye? Ou te santi se pa lekòl la. Baby, pa okipe l, pa okipe l. Ou konnen nèg sa yo depi lè w te andeyò ansanm avè yo toujou ap pale. Cheri, poukisa w pa ban m chans mwen cheri? Mwen renmen w cheri. Hey!